Bonsoir tout le monde, se Mayko Design. Jodi a mwen retounen avèk nou pou nou pataje yon videyo ansanm. Kote ke m pral montre w kòman ou kapab kreye oubyen kòman ou kapab kache abòne ou sou YouTube. E videyo sa ki dedye avèk WinPower, e piti moman, se li menm ki te di m li bezwen konn kòman li kapab kache videyo li sou YouTube. Pou fè sa WinPower, ou prale nan Chrome, aplikasyon sa ki rele Chrome, Google Chrome, ki se yon navigatè, w ap klike sou li. Une fois ke w ateri sou Chrome, une fois ke w ateri sou Chrome, ou prale nan ba de rechèch la kan w ap, pa egzanp, pa m nan ki vid, ban m ajoute. Epi nou prale nan ba de rechèch la, epi n ap tape www pwen, non, non, w pwen youtube pwen com. Ok? Ann efase sa yo. Ok. www.youtube.com. Une fois ke n rive la, n ap gon paj k ap parèt konsa. E ki se paj YouTube la. Ok? Ki se paj YouTube la k ap parèt konsa. Une fois ke ou rive sou li, ou gen pou devwa kounye a pou ou ale pou konvèti paj la li menm an vèsyon òdinatè. Pou fè sa, w ap klike sou 3 ti pwen sa k anlè a la, men ni, ou klike sou li epi ou vin la ou di vèsyon pou òdinatè. Une fois ke ou klike sou li, rapid vit, paj ou a li menm l ap transfere an vèsyon òdinatè. Nou pral fè sa ansanm. Nou pral fè sa ansanm. Premyèman, pou sa fonksyone, w ap klike sou foto pwofil ou. Ou pral ale nan votre chaîne. Ou pral ale nan modifier la chaîne. Une fois ke ou ateri sou modifier la chaîne, n ap retounen sou votre chaîne. Oubyen klike sou ti bouton paramèt sa ki agoch an la. Ou pral ale nan paramèt avanse. Klike sou ti bouton boulon an, men ni ti boulon sa. Nou klike sou li. Ou pral ale nan paramèt avanse. Epi w ap wè l al di w nombre d'abonnés, afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne, ne pas afficher le nombre d'abonnés. Epi w klike sou ne pas afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Epi w klike sou enregistrer. Une fois ke sa fin anrejistre, epi ou gen dwa pou tounen kounye a pou ale sou YouTube. N ap klike sou desen pwofil la. Ann ale, ann di retounen a YouTube. E si n ap gade l aprè rapid vit, abòne a li te kite apre Mayko Kreyasyon an, fò n wè abòne a li menm li disparèt. So, mèsi avèk ou menm ki t ap gad videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Nou pral pote anpil videyo k ap enterese nou sou chanèl sa. Sa se new channel Mayko Design la. Abòne avè l, swiv tout new tutoriel ke nou pral lage, ou p ap pèdi youn. Mèsi avèk ou menm ki subscribe avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm WinPower ki te mande nou videyo a. Pa bliye nan kòmantè a di nou ki videyo ou ta renmen nou pataje avèk ou. Epi n ap pataje l avèk ou rapid rapid. Mèsi, se te Mayko Design. Ciao.